Wi, e nou tounen ankò. Pou yon lòt videyo. E Jojo, nou remèsye w. Nou remèsye w, Jojo, pou kòmantè pa w la. Men videyo sa, se videyo n ap fè pou ou menm lan. Ki te di kòman pou w kapab fè yon playlist. Yon playlist, nou konnen ki trè enpòtan. Ki trè enpòtan pou moun ki gen chanèl YouTube yo. E playlist sa, trè enpòtan. E se li menm k ap ede w kapab jere 4000 è yo mande w pou chanèl ou a kapab monetize a. Enben, e m pral montre w kijan w kapab fè yon playlist, yon playlist pou fasilite w jwenn 4000 è a pi fasil. Enben, mwen panse, videyo sa, ou menm k ap gade l, w ap pataje l avèk lòt zanmi w ki gen chanèl YouTube. E di ki videyo ou menm ou ta renmen m fè pou ou tou, ki videyo ou anvi m fè. Paske videyo sa se videyo m ap fè a, se videyo yon moun ki te poze yon kesyon, kòman pou l fè yon playlist, pou l kreye yon playlist sou chanèl YouTube li. Men ou menm tou, ki gen yon bagay ou anvi konnen, yon bagay ou ta renmen konnen, ou kapab kite yon kòmantè, epi pataje videyo pou nou kapab rive sou lòt moun ki gen chanèl YouTube yo. M panse, avèk videyo sa, w ap aprann, w ap aprann kòman pou kapab fè playlist ou, e pou kapab fasilite w jwenn 4000 è a pi fasil. Nou prale sou YouTube. Nou panse depi w gen chanèl YouTube ap gen sou telefòn ou. Ou chache YouTube ou. Ou fè YouTube. Fè YouTube. Fè l mache. E m panse si kont pa w la poko konekte, w ap chache konekte kont pa w la. W ap chache konekte l. W ap klike sou la. Si l pa konekte. Pa egzanp, mwen menm, se sou kont sa m ap fè l. Pa egzanp, si l poko te konekte, m t ap klike anlè a la, m t ap fè sa, m t ap konekte l sou kont m anvi konekte a. Enben, se sou rezo Netplus m ap fè l, li deja konekte. Li deja konekte, mwen soti. Mwen soti, kounye a, mwen klike sou ti ikon ou wè anlè a, l ap monte konsa. W ap klike sou votre chaîne, ou fè votre chaîne. Ou fè votre chaîne. L ap ouvè chèn ou avan. L ap montre w tout videyo ou genyen, tout videyo ou genyen yo, l ap montre w yo. L ap ouvè konsa. Enben, ou pral ajoute videyo yo sou yon playlist ou menm ki gen playlist deja. Si w poko gen playlist, l ap mande pou kreye yon playlist. L ap mande pou kreye, ou kapab mete yon non. Ou kapab mete yon non pou kreye playlist la pou videyo yo kapab e pase len apre lòt. E m panse lè ou mande yon moun yon playlist, sa vle di, si w gen yon moun k ap ba w yon playlist, l ap annik play e videyo yo, l ap play videyo yo, l ap play yon videyo, premye videyo a, epi tout lòt yo ap pase len apre lòt. E se ke se trè enpòtan pou ou menm ki gen chanèl YouTube, ki gen chanèl YouTube, sa ap ede w jere 4000 è yo mande w la. Anpil, anpil, pataje videyo a. Kite yon kòmantè, like. Nou pati. E w ap chache premye videyo a. Pa egzanp, m ap klike sou premye videyo a. Nan 3 ti pwen ou wè. Nan 3 ti pwen ou wè adwat nan videyo ou wè a, ou klike ladan. Li monte konsa. Nou gade an mitan. L ap di w enregistrer dans une playlist. Sa di la videyo sa w ap anrejistre nan yon playlist. Ou klike sou li. L ap monte konsa. L ap monte konsa pou ou menm ki gen playlist deja. Si w poko gen playlist, sa kote ki make tout videyo rezo Netplus yo, sa se mwen ki ekri l. Sa se playlist mwen, se mwen ki ekri l. Se ke ou menm ki poko gen l, w ap kreye, l ap mande pou kreye youn, w ap gade anlè a, w ap wè li make, li ekri, li ba w yon ti plis, li make nouvelle playlist. Enben, w ap klike sou li, l ap mande w yon non, w ap mete non playlist ou vle a, w ap mete nenpòt non ou vle a, epi ou kreye l, epi ou ajoute videyo a, l ap parèt anba, l ap parèt tankou wè sa k anba, kote ki make tout videyo rezo Netplus yo, w ap klike sou li, e apre, Apre, ou fè OK. Konsa, chak videyo ou poste sou chanèl la, chak videyo ou mete sou chanèl la, w ap fè l menm jan an, tout videyo ap vin nan playlist sa. Pa egzanp, mwen menm, tout videyo pa m yo, bon, m fè dezyèm lan m wè. Tout videyo pa m yo nan playlist la. Ok, sa poko nan playlist la, ou kapab wè. Sa pa nan playlist la. M ap ajoute l nan playlist la. M ap ajoute l, m annik klike, m fè OK. Videyo sa ajoute nan playlist la. Ban m gade pou dezyèm lan. Pou twazyèm lan, sètadi, wè, twazyèm lan nan playlist la. Twazyèm lan nan playlist la. M fè OK, m soti. M pral montre w kouman, kounye a, kijan pou fè, si w ap fè yon playlist, pa egzanp, e ou ka gen yon telefòn lakay ou, bezwen fè yon ti playlist sou li, pou w fè kèk lè. M pral montre w kijan w ap fè playlist la. Annik lage videyo woule, ou ka soti, ou kite videyo ap woule. Enben, m pral montre w kijan pou fè sa. M pral montre w kijan pou fè sa. W ap klike sou playlist. Fè playlist. Sa se afè pèsonèl mwen, se lòt playlist mwen genyen. W ap chache playlist ou genyen an. Mwen pa m lan se tout videyo rezo Net Plus. Ou klike sou li. Mwen se ou gen chanèl YouTube. E se enpòtan pou la ou monte la, li ba w tout videyo ou gen sou chanèl la. Li ba w, li monte tout videyo ou gen sou chanèl, e sou chanèl ou a. Tout videyo ap monte. Tout videyo ap monte. Lè n gade, e si w ta vle modifye e non playlist ou a, w ap klike sou ti kreyon an. W ap klike sou ti kreyon si w ta vle modifye. E li ba w kote pou modifye l. Premye non an, vwala. Si m ta vle modifye l, m ap ka modifye l. Ou ka ekri yon bagay ladan, kòm deskripsyon. M ekri pataje l. Ou ka ekri pataje, ou ka ekri pataje. Abòne. Ou ka ekri sa w vle. Ou ka ekri sa w vle. La tou, lè w desann anba, konfidansyalite a, ou ka mete l piblik, ou ka mete l prive, ou ka mete l non, repètwa tou. Nou klike sou ti flèch sa a, nou kapab wè. La, li pral ouvè. Men li, ou ka mete playlist la prive, sa vle di tout moun ka li l. Tout depi moun chache l, l ap wè l. Yon moun klike tout rezo, tout videyo rezo Net Plus yo, l ap monte, se sa k ap monte. Si w mete l piblik, si w pa vle ou pa mete l piblik, si w vle ou kite l afè w prive, sèl ou k ap gade l. M panse sa trè enpòtan. Epi ou klike anlè sou ti flèch ou wè adwat anlè a pou l anrejistre. Li anrejistre. La. Si w klike nan e sou ti kwa ou wè agoch la, sa se e yon videyo, videyo m gen anlè, premye videyo m gen anlè a, se li k ap li. Si m te kapab fè egzanp la pou nou, sa m panse l ap fè ti nou, m desann volim. Premye videyo m gen nan playlist la, e li menm k ap li, m desann. Wè l? Wè l? Premye videyo m gen nan playlist la, se li menm ki moute pou li kapab li. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo, kite yon kòmantè pou nou mezanmi, kite yon kòmantè di ki videyo ou ta renmen fè. E m pral montre w kijan pou fè pou lage playlist la woule. M fè yon retou. Si w klike sou ti flèch ki an mitan an, sa se pataje, w ap pataje, pataje w ap pataje la zanmi w playlist sa, sa vle di, depi moun nan klike sou li, se sou playlist la l ap monte dirèk pou l al li videyo pa w yo. Ou kapab wè klike sou ti flèch ki an mitan an, w ap wè l ap mande pou pataje l Facebook, Instagram, WhatsApp, menm pa Bluetooth, pa nenpòt sa w vle pataje l, nenpòt kote w vle pataje l la, ou kapab wè. Li ba w tout sa, si w vle pataje l nan nenpòt bagay. Nou retounen. Ebyen, pou n fè, pou n woule playlist la, pou n woule, lage playlist la woule, n ap klike sou bouton play, sa nou wè ki an wouj la. Bouton play nou wè ki an wouj la, nou klike sou li. Ou kapab wè, li pral ba w tout videyo yo. E li. Pou kap wè, li monte konsa, li monte konsa. Ou klike sou 3 sou ti bouton sa, l ap monte konsa. Premye videyo ap li, videyo ap li. Pou videyo yo pase yonn apre lòt, w ap klike agoch sou ti flèch ou fè, ou wè ki fè ale retou a. Se pa sila ki an kwa a non. Se pa sila ki an kwa non, sila ki fè ale, li retounen, ki vin parèt yon ti kare a. W ap klike sou li, li chanje koulè. Depi li chanje koulè, ou wè l vin ble, se ke playlist ou a aktive. La, ou ka met telefòn nan yon kote. Ou ka met telefòn nan yon kote, playlist ou ap pase. Videyo yo ap pase yonn apre lòt. M panse li trè, trè, trè enpòtan ou menm ki gen chanèl YouTube pou w kapab kreye playlist, kreye playlist pou chanèl ou a. Trè enpòtan. Nou kapab wè menm flèch ki te lòt bò, se yo ki la, kote pou pataje l, kote pou fè videyo a li. Nou kapab wè, apre ou klike sou ti ikon sa k anlè a la. Ou klike sou li pou videyo yo ale. Ou kapab kite la, wè la. Ou kapab lage l la. Tout videyo ap pase, ou kapab gade anba. Videyo ap pase kanmenm. Videyo ap pase. Videyo pa m nan ap li anba la. Tout videyo ap li yonn apre lòt. M panse videyo a enpòtan. Di m ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. Di m ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. Pataje, pataje, pataje videyo sa pou moun ki gen chanèl YouTube yo kapab jwenn li, pou yo kapab kreye playlist pa yo. M panse pou nou kapab pwofite avantaj YouTube bay nou an. Pou nou kapab pwofite avantaj sa. Se pataje l avèk lòt zanmi w yo, pataje avèk lòt zanmi w yo, kite yon kòmantè. Like videyo mezanmi, like videyo yo. Kite yon kòmantè, di m ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. Mwen se trè enpòtan. M ap tann kòmantè pa w la. Dakò? Mèsi. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Se Koneksyon Net Plus. Se Rezo Net Plus nou te gen avèk nou.